Waw mesye! Peyi a pa bon. Kidnapin anraje nan peyi a. Sa k pi mal la, y ap pran kòb nan men. Apre sa, yo touye yo. Epi tou, kovid 19 ap bay moun pwoblèm. Epi tou, gon maladi gratèl m tande k nan peyi sa. Kèt mesye! M pa konn anyen pou m fè nan peyi sa non. Bondye, di yon mo pou Ayiti. Mesye. Kòmsi m te di m touye l mwen pa t touye l. Mwen gade si misye lakay li a non. Petèt li te ka ban mwen yon ide. Se gade anpil wi. Gèt mesye. Sa fèt mesye, mesye, sa fèt sa. Misye touye l mwen mesye, paske m pa kapab ankò. Kyèt, kyès k ap frape la? Se kiyès? Se kiyès? Tonton? Oh, w ap grate, w tande w gratèl, oh, oh, oh. Tonton m vin la baz. Sa w genyen menm, sa w genyen menm? Gratèl deyò la baz. Kèk gade bay dous, wou. Gratèl, yo kote la menm, yo, antre nan demen. Bon, se enpòtan, fòk pase nan do m pase, pou m fè enpòtan. Ki la kolòn? Baz, on gratèl ki deyò a baz. Yo, gade kay manje l ap manje moun wi menn. Gade kay manje. Men sa w vle m fè pou w la? Kisa l ye la? On remèd kolòn. M konnen baz. Ou pral wè on remèd pou gratèl la menm. E vre kolòn? Ann ale menm. Gratèl sa bon tou. Yo, men remèd ki bon pou gratèl la menm. Men kolòn, ti grenn ki nan bwa sa yo. M ap ba ou yo kolòn. Men si w gen moun lakay ou, m pa konnen paske maladi sa menm, l ap fè anpil aksyon menm. Bon gen moun lòt moun menm ki menm gen yo. Ou wè, sèlman ede m ap ka ba ou. Men kijan w pral fè pou gratèl la pase. W ap achte yon ti sachè klowòks, ou ka mete l nan yon ti veso tou epi w brase l. Epi pou w bwè menm, si w jwenn tankou ti pil tou menm, ou ka pete pil la. Epi tou, ou vide l ladan l ou bwè menm. Sèlman menm, m pa konnen si gen moun lakay ou ki genyen l, w a ba l ladan l menm. Men remèd la menm. Men mèsi kolòn, e pa pran w genyen touye, kite mwen ta gratèl mwen frè. Kèt mesye, e pa tann dat m kanpe la mesye. M bezwen yon ti fanm m pa ka jwenn, yon ti grenn m bezwen la m kanpe lontan la m pa ka jwenn. Ebyen jan m wè la, gade la kabrit yo m pral pale la. Oh oh, mwen GPS ka te lage videyo sa. Lè m rive m al gade. Bonswa. Bonswa. Jan m wè a genlè anvi kidnape m. Waw, yon bèl anj tankou w menm si w ta gwo ti konsa m pap janm ka kidnape w. Men m pa konprann reyaksyon w lan, mwen m di w bonswa w vin bare. Avrèdi, si m ta vin pou kidnape w m mete w nan yon vitrin, sa pa enposib? Waw, gen dyalòg tou papa. Oh! Se ala Judex mesye. Vè misye ki tap banm remèd poul te touyem lan mesye. Men kijan w pral fè pou gratèl la pase. W ap achte yon ti sachè klowòks, ou ka mete l nan yon ti veso tou epi w brase l. Epi pou w bwè menm, si w jwenn tankou ti pil tou menm ou ka pete pil la. Epi tou, ou vide l ladan l ou bwè menm. Ah ok. Mesye, fòm ta fon bagay pou misye. Fòm blaze misye kantmenm. Paske avè l te manke touye m. M pral wè sa m pral wè sa pou m fè pou misye menm. Mesye, ok m konn sa m pral fè pou misye wi. M konn sa m pral fè pou misye. An pasan, m pa twouve w mal non. Vrèman, ebyen m ka prezante m, non pa m e Jidex, e ou menm? Kisa G? Ebyen mwen kontan rekonèt ou Jidex. Bral blaze piti a. Bral blaze piti a. Waw, ou fè m anvi renmen. Bon frè! Bon frè! E pa ou menm y ap rele la? Yo frè! Sa misye vin fè la? Sa vin kraze figi mwen la. Ak genyen menm, timoun ap kriye wi frè. An, ou gen madanm ou gen pitit pou okipe, epi pou ap vin di m fè w anvi renmen, blofè. Oh, gad sa misye fè. te ka jwenn yon ti fanm, man. M pa jwenn anyen non, man. M pa jwenn anyen non, man. M chita la, man, bèl ti sandal mwen nan pye m, m fèk sot fè zong mwen, man. M byen fre, man. Ti gode m nan men m, m ap bwè dlo sikre m. Y a panse prestij m ap bwè, man. M ta byen tonbe pale avè w, m pa jwenn anyen non, man. Menm yon ti benzin m pa jwenn non, shit, man. Ah, m genlè pral lakay mwen, man. Menm yon ti benzin m pa jwenn non. Shit! Jodi a m fre, se Dexter m ye la nèt wi. Yeah! Sa pa bèt non. Oh! Blaze misye. Misye gen bagay nan men l wi. Si m blaze l, li pap ban m nan sa. M pral jere mwen. Shit! Sa pa dodo. Jan misye visye menn, m pral prepare yon bagay pou li la. Misye visye anpil wi. Poze m, poze m, poze m. Pa pale avè m non menn, pa pale avè m menn, pa pran lamen nan men m. Pa pale avè m non frè. Ou pa menm konn sa li. Ou visye menn, ou visye menn. Sa k gen la menm? Poze menn, poze. Yo la menm bro. M pa te m chita la menm. M pa wòch, yo pa ka voye m. E wòch m konnen yo konn. Ou konnen yo konn voye. Skous, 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 bro Dexter. Baz, dat wè m chita la avan la, manman m ki voye m kote w. Sa manman m fè m li voye w kote m? Ou byen konnen, ou byen konnen, ou byen konnen, m pa pale. M pa konnen. Ou konnen. M pa konnen. Èske w fè? Ebyen di m non. Ou san prensip. Manman m gen moun k ap vin lakay li anba. San prensip. Talè m pa fout ou kout gode a la. Gato, gato, gato. Lè mwen de wòch la, sa w ka fè avè l? M pete tèt ou. Men. Ou ka fè m yon bagay. Yo, m tande w di manman m bezwen men m di m sa manman m di. Baz, manman m voye m dèyè Ridox sou ou aprè. Ridox si manman m voye, epi l kite kòd la nan kou w. Oh, sa nou ti lonbraj, mesye. Ann poze nou la, mesye. Sa w panse? Poze la. Cheri. Bebe m. Ou renmen m? Bien sûr, amour. Ban m yon prèv. Kisa w vle, bebe? Goumen avèk mwen. Goumen avèk mwen, ok. Kòman sa? Wi, bebe, goumen avèk yon lyon. Men yon segonn m pap ka fè goumen a lyon non, cheri. L ap gentan touye m. Non, lòt bagay, cheri. Ok, ban mwen WhatsApp ou an. WhatsApp mwen an, cheri? Wi. Nan mete m kot mwen ye a, m touye. Pa gen pwoblèm non. Ok, e m ap tcheke kòb la pou ou. Monchè, m gen 3000 dola ameriken nan men yon nèg la. E fò m ta tcheke misye. Paske jodi a m pa al labank. Men w pa ka fè diskisyon avè m tou monchè. A, monchè, konbyen fwa m konn dwe w m pa peye w? Lè fini e mwen ki te di tou m ap ba w yon bagay. Lè fini e pa dwe m dwe w. A monchè w pa respekte moun monchè. M konnen demen fòk madanm ou ale men m pa ka ap touye tèt mwen. Si w pa ka tann mwen pita menn. Tcheke yon lòt moun. A monchè. A. Pawòl. Bagay menn, sa w konn tout ye menn. Men m ap kite vòlè papa. Kite vòlè menn. Oh, m di w menn. Bwodeline di bwodeline. A men gen sa papa m pa pral kite vin bay menn pou tèt sa menn. Mwen se bon non vòlè prezans mwen baz. Wè mwen m se vòlè baz, bagay la pase devan m baz. Li fè m mal baz. M pa ka fè anyen baz. Tèlman yo kenbe nèg la baz yo pwòch yo ba li nan tèt nèg la baz. Nèg la ti vòlè li mwen, nou e gran mafya nou ye bòdè. Gen gran gen piti lè, ah non, m pa ladann, m ap bay vag papa. Anben ok, se jan ou di m nan e sèl ou menm m te gen kòm konpa nou baz, si w di m ap kite m ap kite. Men kolòn, men kolòn, nan fò m kite. Ou wè ou di baz nèg sa yo kase tèt ou. Men anvan n kite kolòn n ap fè yon dènye kou bòdè. Ah m pa ladann non. Anman n ap fè yon dènye kou man, e pa gason ye bòdè. Oh, met granmoun sou ou non. Ah monchè, depi maten la e wè lari a m vin deyò la pou n al fè lari bòdè epi w ap fè kaka men. Enhen. E m ap tcheke w wi. M ap pote kòb pa w la pou ou tou wi pase jodi a la bagay la ka tonbe. Wè, pa gen pwoblèm non. Ou gen labòs la. M ap rele w talè cheri. Ok. Ava mwen frè m, sa k ap fèt? Bon, e konbyen w pase la, ou pa rele m? Nou pa tou konnen, nou te fè wè w nan telefòn, kounya nou pa t sipoze, nou pa te deranje w. Ah, sa vle di kounya w pa deranje m? Ah, wi, mwen pa konn bagay, mwen pa bò sa, se bagay la. Ah, ou konnen bò sa, sa w genyen bò sa? Ah, kòman sa m genyen an? Ah, bò sa. Oh, ah, m panse misye li menm li ta rete. Nou nan lari a bò sa. Mesye, ban m di nou yon bagay. Sa k di nou ke mwen gen kòb? Bon, nou pa konnen, nou eseye bò sa. Paske menm bib la di sa, depi w frape, y ava, depi w mande, w ava jwenn. Depi w plante, w ap rekòlte. Nou frape? Nou frape kanmenm. E mesye, si m te genyen, m t ap jere nou, paske m wè e ti jèn nou ye. Men m pa genyen, m pa ka ba nou randevou tou. Anben ok patwon, pa gen pwoblèm. Ok. Nou prale pou pi devan. Anben pa gen pwoblèm mesye. Kot lòt telefòn? Oh. Hey! Hey mesye, vin pale nou mesye. Oh, mesye vin pale nou. Nou ba ou jwenn li pou nou patwon. Oh, se pa Jezi ou mèt konnen se Bondye. Mèsi patwon. Oh, mesye. Mèsi Senyè, mèsi Senyè. Kiyès nan nou ki ap pran telefòn nan? Oh! Ou frekan wi bòs la. Ah non, m te pran pou serye. Oh non, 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 oh, sa vle di depi moun ap mande ou pran moun pou vòlè bòdè. Sa vle di e pa nou menm ki. Non men, oh, pa fè nou bagay konsa monchè. Met telefòn nan la mesye. Pa nou menm ki pran telefòn nan. Gade nou konn ale, nou kite misye tout lòt pwòl. Eh, mesye, e pa nou menm ki pran telefòn nan. Èske se pa nou menm? Non. Mesye, kòm e pa nou menm ki pran telefòn nan, pa gen pwoblèm mesye. Pa gen pwoblèm non. Kòm e papa Ogou ki te ban m telefòn yo. Enben. Bòs, bòs, sa bòs ap fè la? Mesye, nou mèt bay vag. Bòs la vini, bòs la vini m pale w monchè. Bon, mesye. Bòs la vini non, vini non. Sa, mesye, sa, mesye pa manyen m. Mesye, e pa nou menm ki te pran telefòn nan. Bòs la pa fè sa non, bòs la. Bon, e pa nou menm. Èske e nou menm? E pa nou pran. Mesye, kite m ale. Bòs la pa tande nou, bòs la. Eh, mesye, mwen menm se sèl nèg ki tande moun. M ap tande. Tande nou, bòs la. Ou konnen nan tan modèn nou ap viv, bòs la. Wi. Kan nou pase la, ki jan telefòn ou an te di, bòs la? Ah, mesye, wi, ki jan telefòn. Oh, gad misye gon bèl telefòn menm jan avèk pa m nan. Oh, sa bèl wi, menn. Kòman fè? Mesye, kòman sa fè? Kòman telefòn sa fè pou mwen? Ou konnen. Èske m pa t mande nou se pa nou k pran l? Non, e pa nou menm ki te pran l non, bòdè. Anben, telefòn nan k pran nou. Non, bòdè nou prale. Nou prale, nou wè nou wè nou wè. Antoulèka, mesye. Oh, Bondye. M te di w, m te di w, m ap bay vag wi. Oh, se te m te tou kite vòlè. Mesye, antoulèka, mesye, nou gen. M te di w, m te di w, m te di w m ap bay vag, m ap kite vòlè wi. Mesye, mesye. M te di w m ap kite vòlè mwen. Mesye, ou wè bagay papa loko menm si yon nèg pran l, a tout li pran l lanmò w ap mouri. Antoulèka, frè m, tou kenbe l pou yo fè antèman w.